Non, se jis ke sa fè biza pou m wè men menm on bò makiye, on bò pa makiye, men kanmenm, c'était ça que je voulais bien faire, e menm annik fè l, m twouve ke sa absurde. Men kanmenm, salut, bienvenue ou bienvenue sou chanèl mwen an, mwen kontan ansanm avèk nou pou yon lòt videyo. Ke jodi a ki pral pale, èske mwen dwe makiye oubyen m pa dwe makiye? Kisa m ta sipoze fè, kijan mwen konsevwa konsèp sa, e ke ki ap fè tout rezo sosyo a, ok, èske ou ka depoze yon foto san makiyaj, èske ou ka soti konsa, quelque chose de ce genre, ou du moins poste yon foto, whatever. Ce genre de truc qu'on voit souvent sur les réseaux sociaux. Donc, je me suis dit, ok, fè yon videyo sou sa pou kapab bay pwòp avi pa ou. J'espère que nou ap renmen li e avan menm ke mwen kòmanse, m envite nou pou nou like videyo a e pataje li e sitou abone w avèk chèn mwen an, sa ap fè mwen anpil plezi. Donk, c'est parti. Kòm mwen te fenk di l, tout sou rezo sosyo yo, y ap pede mande, oh, èske ou kapab soti san makiyaj, ou di mwens ou pa ka soti san makiyaj. Pour ma part, se vrèman fasil, c'est quelque chose que je fais chak tan mwen off, mwen ka di, si m pa makiye pou mwen al on kote, ou di mwens pou m ale travay, ou je sors, ben, voilà, m pa makiye ditou, e si mwen gen pou m al fè kous ou autre chose, m ap prale konsa, paske j'assume la personne que je suis, m twouve ke lontan m pa t fè l, m pa t ap fè l, puisque avan sa, mwen te, m pa renmen tache de rousseur ke mwen genyen nan vizaj mwen yo, m vrèman pa aksepte yo e je pense que je vais me les faire retirer par un laser. Donk, men sa pa anpeche ke m ka soti konsa. Si yon moun mande m, ah, ce sont des taches de rousseur, sa pa deranje mwen ditou, men avan, ça me saoulait, lè yon moun poze m kesyon sa. Sa w genyen, sa w genyen. La raison pour laquelle je commençais à me maquiller d'abord, c'était juste yon konplèks. Men à noter, tout moun nan vi a genyen yon konplèks lakay yo ke yo pa fin asime nèt. Gen moun se wotè yo, gen moun se gwosè yo, gen moun, ben vwala. Chak moun gen yon lakay yo ta renmen chanje, si yo te kapab chanje. E menm si gen moun ki di li pa genyen, au fond, li gen dwa pa genyen fizik, li genyen li plus ou moins à l'intérieur, li timid, li tout sa. Donk, vwala, chak moun gen yon kategori bagay li ta renmen byen chanje lakay li e ke li pa kapab, ou di mwens li eseye kouvri l pa rapò avèk dòt. Mwen menm, se te sa, e mes taches de rousseur, pa rapò ansanm avèk mes expériences dans la vie, mon éducation, tout sa, m fin fini pa anbrase moun mwen ye a pou m kapab renmen m plis. Donk, m vin fini pa pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk li. Men, m konnen gen yon pakèt moun ki ap goumen ansanm avèk akne, et cetera. Donk, yo toujou eseye kouvri yo ansanm avèk makiyaj. Èske se bon? Je crois que oui, si sa ap pèmèt ke vin ba w yon sètèn ezans, yon sètèn konfyans an swa. Donk, m twouve ke se yon bon altènativ si moun nan ap eseye kouvri de seri de bagay. Toutfwa, li ta bon si w gen de seri de maladi, akne sevè, et cetera, pou w pa makiye tou sou yo ki ap vin fè li anpire, vo mye ke ou wè yon medsen. Men sa mwen te vle vrèman abòde a, se pa rapò ansanm avèk sosyete a ki ap mande, ok, moun, si w kapab fè sa ou si w kapab fè sa. Tandi ke, o fon, yo egzije w sa. Si w ap travay nan bank, ou di mwens nan de seri de enstitisyon prive ki trè, trè egzijan du point de vue protocolaire, yo egzije w, yo pa di w li kareman, men ou konnen ke, hey, voici ce que tu dois faire pou gade plas ou a. Ou sipoze clean, nèt, e un visage bien fait, sa vle di, se yon moun ki pran swen tèt li, nan sans, du point de vue extérieur. E nou kapab byen wè sa tou, depi yon moun se yon pèsonaj piblik, li sipoze pran swen tèt li estetikman. Sa vle di yo toujou atann ke moun sa ap estetik, l ap gen yon makiyaj byen fèt, menm si se pa li menm ki ap fè l, donk se lòt moun. Yo konn mande, kiyès ki stilis moun sa? On ne va pas aller plus loin, nou pral pran la première dame de la République, kijan ke yo malmennen li, jisteman paske li pa janm pa renmen pran swen vizaj li, tout sa. San ke m pa prale nan lòt pati, ki se abiman. La société en soi exige ke nou menm fi, nou clean, pwòp, nèt e un visage bien fait. E certains jobs également. Men gen yon lòt kategori de moun ki, pour une raison ou une autre, yo toujou kòmsi vle pou moun moutre yo. vizaj yo, ki pa gen anyen, genyen ki eseye minimize moun pa rapò avèk sa, ou pa ka parèt konsa, se ke w lèd, etc. Mwen menm, je pense que nous sommes parfaits dans nos imperfections. M pa twouve ke yon moun lèd paske li gen akne, etc. Gen moun, si l te genyen tou, li t ap makiye tou, li t ap fè de seri de bagay tou. Donk, pou mwen, se pa ditou sa ki pwoblèm mwen. Si yon moun pa makiye, se ankò mye, puiske makiyaj, ce sont des produits cosmétiques ki, ou pa menm konn ak kisa yo fè, gen yon pakèt ladan yo. Donk, li gen dwa vin ba w pwoblèm pi devan. Men konsa tou, li gen dwa ba w pwoblèm imedyatman ke ou fè l. Konsa tou, gen moun gen dwa fè vi l l ap itilize l, li pa janm deranje l. Men si ou itilize des maquillages, vaut mieux que ou enfòme w sou pwen swen, tout sa. Donk, brèf. Si yon moun pa makiye l, se ankò mye, men si yon moun makiye l, li pran swen tèt li, li vin yon bagay nòmal, puiske sosyete a vin egzije l. Men vin rive ke nan yon moman, kote ke ou menm an swa, ou dwe mande tèt ou kisa ou renmen, kiyès ou ye, kisa ki ap fè tèt ou plezi. Èske lè w makiye, tu te sens bien? Si ou santi w byen, keep going. Si lè w pa makiye, ou santi w byen, rete la. Men il y a que, si yon moun ap travay nan customer service, oubyen nan sèvis a la clientèle, I mean, oubyen nan bank, oubyen nan de seri de bagay, li vin parèt natirèl pou pran swen vizaj ou estetikman. Paske ou gon yon pwodui pou vann, ou gon bagay pou fè. E menm jan, lè moun yo ap vann ou yon pwodui epi li mete filtè sou li, li vin fè pwodui a gen plis valè. E, ou di mwens, si moun nan, si se rad, peu importe sa ke l la, li defini w li nan yon fason pou kapab vin wè l ekstraòdinè, paske se vant li ye. Donk, lè moun nan gen biznis li l ap fè, l ap fè marketing pou li, e nòmal pou l chèche de seri de moun ki plis ou mwen estetik, ki kapab reprezante pwodui a, si se pa yon bagay natirèl ke li ap vann. Pati sa a vin bokou pli machandab, tout sa, e donk, li vin fè ke moun ki makiye, ki pran swen yo, etc., yo vann tèt yo pi byen nan sosyete a, e moun ki pa makiye, ki pa, ok, sa va, men, ou konprann, li pa vrèman balanse. Reste à savoir maintenant. Je me maquille, qui je suis? Je me maquille pas, qui je suis? Je suis toujours la même personne. Kisa ke mwen fè pou mwen amelyore mwen menm, cette personne-là, sa ki dèyè makiyaj la, sa ki dèyè po a, kiyès mwen ye? Kisa mwen fè pou m amelyore moun sa chak jou? Kijan m fè pou m pwogrese? An fèt, se pa tèlman enteresan pou m di kisa m fè pou m amelyore m. Paske amelyore w vini de quelque chose que tu fais quotidiennement. Kisa ou fè chak jou? De jour en jour, il y a des personnes qui sont très éduquées, qui se maquillent, qui portent des talons, qui portent des costumes, etc. Et qui sont très bonnes. Mwen menm, mwen konnen de seri de fi, tèt yo vrèman byen fèt, ki still genyen fasad sa, sa vle yon moun ki konn makiye, etc. Men, pa rapò avèk jan yo vann moun sa yo nan rezo sosyo, kòmsi se moun ki pa konn anyen, ki... Non, pa ditou. Gen moun ki makiye chak jou, ki nan yon domèn kèlkonk, ki fè an sòt ke li makiye toultan, ki se yon moun ki byen fèt, byen prepare, e ki p ap down pou nenpòt kèl bagay, ki pa pral rive kite depresyon aranje l. Konsa tou gen moun ki konn, ki gen fasad sa, ki gen bò ki pa makiye, ki pa sa, ki se son de moun top. Men, akoz de yo manke gen yon sètèn de kwayans lakay yo, yo vin pèmèt ke yo pa ka avanse, yo vin pa ka etale konesans ke yo genyen, yo vin pa ka mete, ou vin pa ka, yo pa gen yon moun pou yo ki ap follow yo, ki fyè de yo, etc. Konsa tou genyen ki san makiyaj, etc., ki menm nivo ansanm avèk moun sa. Konsa tou gen moun ki ap makiye, ki pa gen anyen nan tèt li, di mwen, ou di mwens, nan nivo entèlektyèl, edikatif, etc. Donk, pou vous dire que, hey, ça n'a pas d'importance, se kiyès ou ye, kisa ou fè chak jou pou ou kapab pwogrese nan lavi ou. Se sa ki pi enpòtan, ki rèv ou, ki aspirasyon ou, kisa ou fè pou ede yon lòt moun ki ap gade w enspire de ou menm. Nou chak vini sou tè a pou de misyon diferan. Ki misyon pa w la, èske w jwenn li deja? Nou toujou ap eseye imite moun, kòmsi pa rapò avèk Facebook, Instagram, tout bagay sa yo, nou toujou ap Follow moun, follow moun, moun sa mete yon rad la, m bezwen mete l tou. Moun sa fè tèl makiyaj, m bezwen fè l tou. Moun sa bezwen fè, ou, kounye a, ou ap pyoche nan pa tout moun, pa tout moun, pa tout moun, epi ou pa janm eseye di, hey, e mwen menm, kisa m gen pou m fè? Kisa m ta renmen fè? Kiyès pou m swiv? Paske ou pa ka swiv tout moun. Tu ne peux pas être tout le monde. Ou pa ka bezwen fè tout sa tout moun ap fè, w ap fini pa pèdi. Pierre qui roule n'amasse pas mousse. Vous savez ça déjà. Donk, chache konnen kiyès ou ye. Eseye mete w à l'intérieur de ou menm. Retire sa, makiyaj la, ou menm sa, tout sa. Epi, ki rèv ou? Ki aspirasyon ou? Kisa ou vle fè? Kisa ou vle ye demen si Dye veut? Kijan ou vle kite non w dèyè? Kijan ou vle vin on moun meyè? Kijan ou vle reyisi? Vwala. Se sa ou sipoze konnen. Tout sa lòt moun pral di de ou menm pa sipoze ebranle w plis ke ou menm konsyans ou avèk tèt ou pou di, ey, men kisa m vle. Si ou tout sa moun di nèt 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 sou ou, li pa deranje w ditou, ou gon pwoblèm tou wi, men se pa kite tout sa moun di w enfliyanse w. Moun nan di ok, si w renmen makiye, moun nan toujou ap di oh, moun sa yo toujou avè makeup. E alò? E alò, gen moun, makeup c'est un art. E pa tout moun ki ka fè l. Gen moun ki al lekòl pou li, li still pa ka fè l. Donk, c'est un art, je le fais, tu le fais, c'est bien. Pa rete sou sa, kontinye ansanm avèk sa ke ou genyen lakay ou a, ou bezwen vann, sa ou bezwen etale a, kontinye ansanm avè l. Pa okipe w de moun sa. E ou menm ki pa makiye ditou, ki pa janm renmen makiye, ou gon lòt bagay. Ey, moun nan di konsa, oh, tu n'es pas esthétique, ou pa gen ankenn. Ok, je ne suis pas esthétique, mais il y a d'autres choses que j'adore, que j'aime. Eseye mete yo devan, eseye etale yo, bay rèv ou yo yon chans pou yo reyalize. Travay sou yo, mete plis konviksyon, mete plis lòd ladan yo. Tout sa ke ou gen pou fè, note yo, fè an sòt ke, ey, fè vi w tounen reyalite w. Pa gade sou sa lòt moun ap ekri sou Facebook, Instagram. E pa vre, se manti. Passez beaucoup moins de temps sur les réseaux sociaux, passez beaucoup plus de temps sur les audios. Ap tande moun ki reyisi ou di mwens moun ki gen dwa gen de seri de konsèy ki kapab ba ou. Reyisi pa vle di être millionnaire. Reyisi vle di ke m te gen yon plan, m te gen yon rèv, m te gen yon objektif, mwen atenn li. Voilà ce que ça veut dire réussir. Donk, menm jan w wè manman w, se gen dwa se yon moun ki reyisi li ye. Tande l, pran tan w, pran leson. Paske, ey, li te fè yon pakèt efò pou li reyisi mete w kote li ye a. Donk, si li te vle pou w se yon moun sove nan sans edikasyon, etc., li fè l, donk mande l kijan li te fè, paske, ey, ça n'a pas été facile. Être maman, je peux vous l'assurer, c'est pas facile du tout. Donk, mande l konsèy, pale de sa ansanm avè l, pale avè moun ki pi gran pase w, pale ansanm avè moun ki gen rèv, ki gen vizyon. Toujou ap eseye pale de quelque chose de nouveau, ou di mwens, voilà. Yeah, tout sa yo se beaucoup plus important ke ou kite yon moun ap vin pale w de makiyaj, ou toujou ap makiye, po de peinture. E alò? Ou pa janm makiye. E alò? Yo pa arete moun pou sa. Si se djòb ou ki mande w li, ki egzije w li, e ou renmen l tou, e alò? Mwen menm m just renmen li. Je le fais presque chaque jour. Donk, e alò, yon moun di l. E si lè m pa fè l tou, yon moun ta di konsa, oh, apa l pa, e alò? Vwala! M pa kite tout moun enfliyanse mwen, m pa kite tout moun di de seri de bagay sou mwen pou l rive sou mwen. M pa menm tande lè yo di sa menm. Vwala, se sa ke m te gen pou nou jodi a. M espere ke sa fè w plezi e ke sa ba w yon lòt aspè de jan ou konn konsevwa lavi e sa moun ap di e sitou rezo sosyo yo. Donk, je vous dis à très bientôt. Surtout, n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne. Ça me ferait vraiment plaisir. À plus. Bye bye.